Lòt bagay la, mesye, tande m byen. Paske nou p ap ka kenbe yon entèvyou pou nou. Sa fè François kenbe, paske nou p ap ka, nou p ap ka, nou p ap ka kenbe, nou p ap ka kenbe yon entèvyou avèk nenpòt envite ke nou genyen pou 1 èdtan. Non, pa gen bagay konsa. Nou p ap ka kenbe yon entèvyou an fransè avèk yon fransè ki vin nan show nou an pou 1 èdtan, 2 zèdtan. Non, pa gen bagay konsa. Sa vle di, fò n konprann ke lang nan pa pou nou. Ou konprann? Lang nan pa pou nou. Nou ka fè yon ti fraz, de ti fraz, sa n aprann yo, ti bagay kouran yo, ann pran l konsa. Oke? Kessy King. Men, èske lè nou rive nan sitiyasyon sa a, tankou lè nou wè pouvwa ke animatè yo bay tèt yo, èske djaz yo pa pou bokou nan sa k ap fèt lan? Èske djaz yo pa guilty of empowering them avèk tout pouvwa sa a? Wi, djaz yo dakò. E youn nan egzanp ke n ap pran, de twa egzanp ke n ap pran nan endistri an pou n wè kote nèg yo vrèman pa ta sipoze gen tout pouvwa sa a, se Zafèm. Zafèm montre nou klèman ke bèl mizik pa bezwen animatè sa yo pou voye mizik yo monte. Sa se youn. Albòm Bedjine Kadilak lan, m pa wè Bedjine avèk Kadilak nan mitan nèg yo ap fè entèvyou, ap peye yo pou pase mizik pou yo. Kèlke ra moun ke k ap pase mizik lan, men èske mizik lan pa fè 27 milyon, 3, 4 milyon views nan 24 è tan? Wi, li fè l. Sa vle di, bèl mizik lan, e moun pa ka bare l. Moun pa ka bare l. E de jou an jou, de jou an jou KP, n ap gade ke biznis sa k rele animatè an, ou konprann, nou wè se yon biznis ki prèske k ap mouri. Ou konprann poukisa l ap mouri? L ap mouri. E pou nèg yo reziye yo, vin fè sa yo rele yon prezantatè. Nèg yo pa ka sipoze rele tèt yo animatè. Paske nèg yo ap bay, nèg yo nan analiz mizik, ap pale de gita, pale de sa, mizik bon, mizik pa bon. Mesye, se pa djòb nou. Tande m byen. Platfòm nou an, nou kreye a, se yon platfòm pou nou jwe mizik, premyèman, konprann byen wi, jwe mizik, ankouraje melomàn al nan bal, ankouraje melomàn achte CD djaz yo, fè reklam pou nou jere estidyo nou an, ankouraje moun al nan bal, bay rapò bal, moun ki te la yo, dayè pa gen ankenn jan ou pa t nan bal pou ti zanmi, pou moun ki pa renmen tèl djaz ap vin di w bal te bon, bal pa bon, oubyen pa rapò avèk yon videyo ke w te wè, ke w te wè. E pa bliye, lè pa egzanp yon videyo fèt nan bal, depandaman de lè videyo fèt lan, yon bal kòmanse a 11 è di swa, epi moun djaz lan fèk parèt, djaz la fèk ap jwe a 11 è di swa, mesye, ann serye, w ale enjenyè? Ok, thank you so much. See you next week. Jiska se tan la, w ap frape byen. Byen frape. Jodi a m bliye logo an, men aprè sa, e la douce qui vient que net. Hein? Rodney la? Oh, Rodney. Ebyen, n ap salye Rodney, zanmi nou. N ap salye Rodney. Fano Jean, Fano Jean, sa k ap fèt bòdè? Monique Las, Féline René, Jacqueline André. Epi kounye a la, lè nou rive nan sitiyasyon sa, nou gon ti zanmi ki nan bal la byen bonè, ki voye yon videyo pou nou, ki voye yon videyo pou nou, epi kounye a la, nou pran videyo sa, nou pa konn a ki lè l fèt, si se moun nan fèk parèt li fè yon videyo pandan djaz la ap jwe, poko gen moun, si se a 11 è di swa, nou konnen Ayisyen sòti byen ta e nan bal, li poko 1 è di maten, se 11 è, 11 è edmi videyo sa fèt, li voye l pou nou pandan tèl djaz ap jwe, epi nou di men djaz, men anndan an. Epi kounye a la menm nou pran l pou n ap fè l fè politik nou, paske nou pa renmen tèl djaz k ap jwe an, epi nou di djaz fè tèl pisin, djaz fè pisin, djaz fè pisin. E menm lè pa egzanp nan mitan bal la nou vin wè verite a ke potko gen moun, nou still pa vle lage bon videyo kote bal la nan mitan vin plen moun nan, paske se nou menm, se avèk videyo sa a nou vle fè kapital politik nou when it comes to on djaz ke nou pa renmen.